Fò m di w gon bèl fi menm. Bon bagay. Madanm mwen bèl tou wi. Monchè m pa vle blese w brother. Oh my God. Ok, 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 m reziye m, ok. Se yon chelèn. Yon chelèn wi. Yeah, se yon chelèn m gen nan men m. E non sèlman l bon de vizaj, men l bon de kè. Se yon moun de jenou. Menm jan a madanm mwen. Ok, bon, ou met madanm ou, m salye madanm ou. Men monchè, pa m nan eksepsyonèl. Sètadi ke tan sa kounye a ou pral jwenn moun plis ap goumen youn ak lòt. Li difisil pou jwenn de gason kanpe ap pale byen de yon fi. My God, my God, my God. Li difisil kounye a pou jwenn de fi kanpe pou y ap pale byen de yon gason. Amen. Sètadi ke poukisa? Valè yo pèdi. Men gon sèl kote valè a rete, dans la parole de Dieu. Paske fòmil pou jwenn yon bòn fanm nan, fòmil pou jwenn yon bon gason an, se pa al nan studio, fè cheve w rive anba pye w, fè zong ou tankou zong krab. Chita nan studio fè pediki, èliki, fidiki, zediki, etc. Pito jwenn yon fi tèt kwòt, men li gen kè, li respekte gason, li son manman, li gen zantray, li renmen. Olye w jwenn yon fi, gade, gade depi l vire tèt li sèlman tout cheve nan peyi a pou li, epoutan li pa gen kè. Alò se la nou twonpe nou. Nou twonpe nou dans l'apparence, mais pas dans le cœur. Alò se sa k pwoblèm nou. Toujou gen bon moun, men l depann de kisa Bondye di w. Paske jodi a moun pa pran pasyans dan lapriyè ankò. Moun pa pèsevere ankò. Lontan, nèg la, ou pral wè menm nan koutim ayisyen an, avan yon gason te pran yon fi, fò papa l al mande pou li, fò l konn konbyen bèf ou genyen. Èske nan ras ou pa t gen vòlè? Sètadi ke ou wè tout prensip ki te konn egziste dan le tan, ki te at least kreye yon tip de moralite chez l'homme. Tout pèdi. Ou nan nèg la lwe yon machin pou 6 mwa, epi l gentan marye, li gentan ansent fi. Bon, sou 6 mwa fi ap gentan fè pitit. Poutèt yon machin li lwe. Sa vle di pa gen anyen de valè ankò. Jodi a, fi a gen yon bèl fòm, epi tout nèg vide dèyè l, se kòmsi pa gen nèg ki menm reflechi gen maladi. Sa vle di ke nou pèdi limit nou, nou pèdi liy. Men kisa pou nou fè pou nou retounen? Bezwen retounen dans l'enseignement de la parole. Ok, ok, ok. Paske sèl gid la, se la parole. Ok. Paske se li ki te kreye w. Ay. Ay. Ay, la m ap antre nan lòt dimansyon la. Se li ki te kreye w, se li ki pou gid ou. Se la parole ki bousòl nou. Se li GPS nou. E m ap di a tout moun k ap tande la, gen 5 bagay on moun genyen lè w pèdi. Lè GPS la, ou pa tande sa GPS la di w, ou gen 5 malè k pral rive w. Paske anpil moun wè ki gen pwoblèm familyal jodi a, yo pèdi exit yo. Paske gen moun ou gen nan men w sèvitè, w tou pran sèkèy ou. Sa w di m la a? Ah, gen moun ou al antre legliz avè l oubyen ou al nan sitiwòl avè l, sa tout sèkèy ou mache. Paske nonm sa se yon lougawou li ye. Depi w fin gen li, se yon plan l gen pou l manje w. Paske ou pa fè chwa selon Dye. Paske gen moun ki di w l renmen an tèlman ti se sa moun nan posede l renmen. Li pa renmen moun nan. Ou konn ki lè w pral konnen yon moun renmen w, se lè tout bagay sanble nwa. Pa gen anyen w ka fè depi w bay pou w ap fè show off, pou w ap fè etalaj. Se la w pral gade si kè moun nan, paske la se kè k mare moun. Men jodi a se enterè k mare moun. Kou pa gen enterè, tout kòd kase. Paske kòd enterè pa ka kenbe moun lontan. E se sa k pase la jodi a, jèn fi nou yo, jèn gason nou yo, yo vin tonbe dan limoralite. Paske tout moun ap chache manje, men moun pa chache moun pou n fè lawout. E gen yon bagay pou anpil moun pa konprann. Jodi a, ou pa vle kenbe men yon moun, demen lè w kòmanse granmoun, gen moun ki p ap bezwen w, w ap fè wout la pou kont ou. E granmoun pa ka mache pou lontan pou kont li. Ok, mentnan, gen 5 bagay m ap di w lè w pèdi exit ou. Fanmi yo, fanmi yo pèdi exit yo, poukisa? Paske mwen di w yo fè chwa yo selon kou lemosyon, enterè, sa moun di, sa zanmi di, etc. Sè ke pa gen anyen de Bib la ankò k antre an liy de kont. E menm maryaj yo jodi a, si n ap gade seremoni yo, seremoni yo mal fèt. W ap gade yon pakèt timoun toutouni, san soutyen. Fò nou pale ba yo, paske m nan emisyon fanmi. Jodi a kounye a w pral wè rad ki pi chè yo san soutyen. Kisa k pase? Se nou ankò nan levanjil k ap pede chante pran mwen jan ou wè m la san fòs e san soutyen. Kounye a tout lari a san soutyen. Kounye a, madan marye, li oblije ap goumen a wòb la. Moun nan pral nan yon festen, li oblije ap fè yon espò for free, li oblije ap rale monte, rale monte, pa gen bretèl, pa gen anyen ankò, pa gen kouvèti. Tandis ke vrèman fanm nan, se pa pozisyone w nan yon pozisyon pou yo wè w, paske sa k anndan w lan se anndan l ye. Se pa sa k parèt deyò a ki enpresyone moun, malerezman. Kounye a, premye erè lè w pèdi exit ou pral rive, ou pral kòmanse antre nan kolè. Kèlkeswa moun ki sou yon highway, sèvitè, ki pa swiv sa GPS la ap di l, oubyen l pa li pano, premye erè, kou l pèdi exit li, premye fraz li di, kèt! li regrèt. Ou pral wè gen anpil moun k ap gade m la k regrèt. Regrèt yo te marye a entèl, yo te panse se yon afè. Men poukisa dat GPS la t ap pale avè w la ou pa t tande l? Kounye a se lè nou fin pèdi exit la, tout moun ap gade pano, epi kounye a ki sa k pral dezyèm bagay ki pral rive w, gaz ou te genyen an te pou exit la pou w rive paske anndan exit la gon ponp gazolin. Men kounye a ou rate, gen de exit ou rate ou pral la pou yon nenpòt 30 minit ankò, ou pa gen gaz pou 30 minit. Se ke gen bagay ki rive w nan yon relasyon ou pa t gen kapasite pou jere l. E Bondye pa t rele w pou te viv sa a. Èske nan tout rate exit sa a, kòlè sa a, èske Bondye kapab restore maryaj sa a? Depi moun yo repanti. Se sèlman la repantans ki pou retabli lòm nan pozisyon de gras la e de favè de Dye. Paske jodi a tout moun ap chache eskiz. Tout moun nan di se entèl ki gen tò. Pèsòn pa vle pran rezon. Pèsòn pa vle gen tò. Nan yon relasyon de moun, m ap tou di sa pou tout moun k ap tande. Tou lè de moun gen tò. Se nou de ki te gen yon gato nan men nou, swa youn manje nèt li pa bay lòt la, lòt la ret grangou. Tout moun ki grangou fache. So, nou tou lè de an tò. E depi nou pa ka, tande, m ap tou di sa pou lemonn, depi nou poko janm kapab pran konsyans nan de moun k ap viv, nou tou lè de an tò, n ap fèk kare divòse, ou mèt fè 5 maryaj, 10 maryaj, w ap divòse pi rèd, se pa moun nan ki pa bon. Se konsyans nou pa pran. Nou pa repanti. Mentnan, tann mwen wi, m poko fin avèk 5 exit lan, m te ba w youn. Dezyèm nan, m di w se gaz la ou vin pèdi. Sa vle di ke ou pa gen lafwa ankò nan tout sa k ap rive yo, paske ou te rive a destinasyon pou w rive, ou pa, ou rate l. Twazyèm bagay ki pral rive, ou pral kòmanse, se lè sa ou pral gade pano, ou pral ralanti sou wout la. E se sa k kòmanse mete ou pa renmen moun sa ankò. Ou kòmanse pa wè moun sa ankò, malgre ou fè 5 pitit avè l, ou fè 10 pitit avè l, li kòmanse pa enterese w. Kounye a zye w kòmanse ap bay akote paske w ap chache pou wè si pa gen yon lòt exit. Anben, menm si w jwenn yon lòt exit, ou ka al tonbe ladan l, ou anglouti tèt ou pi rèd. Poukisa? Paske kounye a w sou kou emosyon. Katriyèm bagay ki pral rive, gen de kote w al tonbe, yo ka piye w pi rèd. Ou te fè twa pitit an yon gason. Ou di l pa bon, w al dèyè, ou kite l. W al pran gon katriyèm k ap vini, k ap ba w katriyèm pitit, e kounye a li p ap rete avè w avèk twa lòt yo. Sa ke vi w konplike pi rèd. E senkyèm bagay la, kounye a la, pèdi kote w di a, tounen an se yon lòt tan. Ok, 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 ok. Tounen, retounen, retounen pou vin sou highway a, se yon lòt tan. Sa vle di ke ou pa gen rezon pou tout sa ta rive, si mwen avè w, nou te dakò, se Dye ki chwazi pou nou. My God! Chwa enpòtan. Sèvitè, pa gen lòt rezon pou fanmi yo stab. Kèlkeswa lojik, gran liv, gran ekriven, gran powèt, kèlkeswa nèg k ap fè vè, k ap fè whatever sa nèg la ap di, pa gen lòt fondasyon, pa gen lòt rezon pou la fanmi stab e pou la fanmi beni, pou la fanmi ka rete souteni, se kisa? Chwa w la, sa w te mal kòmanse a, li pa ka, ou pa ka, ou pa ka mal fon fondasyon epi w ap tann kay la pral solid. Amen. Ki konsèy ou ta renmen pote avèk yon jèn gason oubyen yon jèn fi ki ta renmen marye nan moman an? Monchè, konsèy nou ta renmen pote sèvitè se te chak moun ann sispann pran bagay yo selon sa lemond remèt. Paske lemond di w pitit degaje w, ou pap vin chanje lemond, ou pap chanje Etazini. Men guess what? Si w tann Bondye, Bondye ap ba w the right person at the right time. Paske gen dèfwa ou wè moun nan sanble vrè a, petèt l ap flate w, l ap di w bèl, l ap di w you know, you awesome, you cute. E tout fi w wè k ap pede di w nèg cute, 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 kou l retire e a, li kòt. Sa vle di ke nèg la ap kòt ou. Sa vle di ke ou bezwen konnen se Bondye ki sonde kè. Nou bezwen aprann chache kè moun. E kijan w chache kè moun, se nan lapriyè. E sa m ap di w la, menm si apre 20 tan, 30 tan, sa ap pale la, tout moun k ap tande l apre dèzane, pa gen lòt solisyon, pa bezwen pèdi tan w al fè moun kado machin, fè moun kado kay, blag. Dèfwa w konn fè yon fi kado machin, li pa renmen w, li pran yon nèg ki apye, pye atè. Li met nan kay la. Met nan kay la sou wou la, epi l mete w deyò ou menm ki fè l kado kay la. Sa vle di ke se pa materyèl pou al chache. Se èske w dakò, èske Bondye ba w moun sa a? Anpil fwa nou konn ap gade sou laparans. Gen anpil fwa moun Bondye ap ba ou a, li konn se pa li w te tou wè odepa. E se la a pou fè atansyon, pandan ke Bondye konnen kè moun sa a. Paske gon kout volan k ap fèt sou pakou a, ou ka afekte pa yon maladi kèlkonk. Ou ka gon bagay kèlkonk, epi w wè se madanm sa kounye a ki pou chanje daypè w, mon frè. Kounye a ki fi ou te pran, chak vire tounen nan studio, pedikè, liki, ziziki, chevelure, sousikir, epi ou pral tann moun sa pral chanje daypè w. Ou fin rive, ou deja mouri. Ou deja mouri. Sa vle di ke moun Bondye ap ba ou a, frè m, Se yon moun menm si l bèl, li estetik, paske nou kwè nan bote. Gade jan m abiye sèvitè. Nou pa ka prezante kòm anbasadè Bondye nenpòt kòman. But. Bon m panse m te fre wi. Non monchè, ou fre men nan limit pa w. Chak moun gen limit yo. Men guess what? Se pa, m pa pral pretann ke paske m abiye epi m pral enpresyone tout moun. Erè. Bon, gade, m ap tou di a tout jèn gason tou, lè w jwenn yon pakèt fi dèyè w, pa jèn jan, se dyab ki dèyè w. Èke lè w ap etidye la demonoloji, ou pral wè dyab rasyal, e sa nou rele Èzili Dantò, Èzili Freda, yo pousuiv ni jèn gason ni jèn fi. Fè yo tonbe nan la pwostitisyon, monte tèt yo, fè yo panse se yon afè yo ye. Kounye a la, y ap flòch moun. Gon jou y ap flòch ou tou. Se sèl Dye wi mon frè. My God, my God. Se sèl Dye. Pa gen 2 ni 3, sèl Dye. Tout moun k ap tande la, depi nou pa pran konsèy sa yo, nou mèt li tout liv. Blag. Paske pa gen youn nan nèg yo ki te la lè kreyasyon. Mèsi anpil mon pastè. Bondye beni w sèvitè. Amen.